pa ka renmen, e poutan si w pa ka pou mwen, w p ap pou sè m. Men ki lè l ye, yo pa fè anyen nan tèt. Didine! Didine! Stelou! Oh! Sa w ap rele fò konsa pou mwen? M pa konn non. M ka ranje sa wè si m pa wè l. Gen nan vizin nan m pa wè l. Ah, men ki lè l ye? Bon, men fon ti chita la. M grangou men ki lè l ye? M gen ok manman, talè manje ap pare. Ah men ok. La pa gen pafen. Poukisa w fè tout sa la? On ti pafen m vin mande. Tann, pa fè sa. Sa se yon mari. Ou mari la ti. Ou al chwazi lòt moun pito pou sa e moun ou vle chwazi, pou sa e moun ou vle pou mwen, pou sa e moun ke ou vle. M pa kwè se ke ou ta vle. Paske m konn avèk sè ou marye. Ou pa chwazi lòt moun pou mwen. Ou serye? Ou pa chwazi lòt moun pou mwen. Se e ou fè. Kòm sa ou vin kole sou mwen la? M manke retire sèvyèt la. Sa m konn de Mwen manke retire sèvyèt la. Sa m konn de sèvyèt la? Ou konn konn bagay? Ou vle m kite w? Wi, evidaman. Aprè sa kondisyon. Pa gen okenn kondisyon ap vini la. Kondisyon? Ou deyò si mwen, ou nan kò si mwen, sèvyèt sou ou. On sèl moun ap vini la, sa pa panse. Si egzanp manman mwen ta pa antre la, sa ta panse. Se domaj mwen pa gen abitid antre nan chanm nan, men sa ta panse la. Ok, si sè w ap vini la, konnen gen yon sèvyèt. E l te menm gade si chanm nan, sa li panse kounya. La gen pa manyen. Ah, ou ap frape. M oblije. Kòman fè sa fè yon sèl fwa? Ki mòd, ki mòd de fè sa? Ebyen l ap pi di pou ou wi. Kòman l pi di mwen an? Ou menm k ap kraze maryaj la. Ou k ap kraze maryaj la. Sa sa w ap di sè w. Ou k nan eta sa? Oh! Astè w mache. Pou respè m gen pou ou gen pa betiz. Si m fè sa ou konnen sa m pi gwo pi gwo zak m te ka komèt nan vi a. Aprè vòlè ini, pa vre, pa manyen, pa manyen. Bon, si m renmen sè w, fò m gen respè pou sè w. Fò m gen respè pou ou tou. M ka pa gen menm santiman ke. Li p ap konnen. Mwen k ap di sa, ou k ap di sa, li p ap konnen. Imedyatman ke m marye a sè w, se sè m. M pa gen plas santiman li nan tèt mwen. Yo pitit papa. Men di timoun nan kisa? Sa w vle mache nan tèt mwen? Mwen tèt an pa bon. M santi tèt an pa bon. Ban m wè la! Stèlou. Se pa anyen? Gen yon ti pafen, ou gen pafen nan chanm ou, epi se nan chanm a Didine nan w vini. Non, mwen, non! Mwen son makak. Paske w konnen konnya makak pa manje fig ankò se pòm li manje. Pran on sèvyèt, an se lèt bouch la, lèt bouch la. Manman, ti pafen m vin pran la, pafen an fini ou oblije ap pale anpil konsa. Ou pafen m wè w parèt, ou chita w ap leve rad ou. Gade pou m wè si kote ou mete pafen an, m pa wè pafen. E, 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 fout ou deyò, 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 deyò. Gade on vye jès, kote w pran sa? Oh. M pa konprann, sa k pase Bledou? Bon, manman, m gen respè pou ou anpil. Gen bagay pa janm fè, e m p ap janm fè l. Non, m konprann. Paske m respekte sa. E sitou se ou k fè m ap viv la paske m te di m t ap anfème kay pou mete fi a, ou di m non, ret avè l la, bay sa ou ret avè w la sa w ta vle. Se pa apeti ki fè m rete la. Men m pa mete anyen nan ede w. Dakò? Enben oke. Dakò. Men m gran timoun. Dakò. Ou pa pè manman. Bless me. M pa konprann! Sa w sa w sot fè anndan chanm sa la, an sèvyèt? On ti pafen m t dèyè m pa jwenn. Bon kot sa, nan ki lang pou m di w sa manman? Nan ki lang pou w di m sa ankò? Ou pa konprann manman? Men m pa ka konprann, sa se yon vye jès pou ap sè w pou anndan chanm li, bon si se li ki te parèt ki te jwenn l. Se frè m, se sè m, sa ki gen nan sa. Pè la! W ap ouvri kè w ap vin pale ankò, ou kouche ou chita sou kabann, w ap leve ke sèvyèt la, pi gade kisa w? Kote w pran santiman sanwont sa? Kote w jwenn sa? Genlè se yon wòch pou m pran pou m kraze tèt w pou m retire san sa. Sa se san kabrit ou gen la wi. Pwòp frè w ye. Sa se bagay a chyen w ap fè la. Sa kap pase la manman? Ah se pa anyen pitan, se pa anyen. Sa vle di m jis ap pale avè l men kòman li dwe viv. Paske m pa ka konprann. E deyò la se m vin wè gon on levè li vin pran konnya la se soti rantre lè li vle. Ou te di m se nan douch li te ye? Lè m gade, m gade nan tout chanm yo m pa wè l, se gade m gade m wè l ap soti deyò a la wè de zanmi te kondi. Ak sèvyèt la manman? De zanmi sot kondi ak sèvyèt? Manman genlè lè w rete w pale twòp wi Si manman pale? Si manman pale? Bon m sezi. Sèl ou gran timoun kote ap li te sot ak sèvyèt. Manman ban m Men kote li te ye? Antouka, ale pa ok pitanm, ok, ok. Sa vle di kounya la, li konn wè yon djèdjè, wè kòman li pale pou ou, e si li te konnen zak ou sot mennen anndan chanm nan sou marèy, li te mete tou pran kòd batiman li te mete nan kò. Manman paske m te chèche pafen an. Ou te chèche pafen, ou gen kè. M te demwazèl tou wi. M te demwazèl. Vye jès. An non ok kite sa la. Epoutan swè sa ni manman m, ni Didine tou de ap pase sou fyèl m pou nèg sa.